Salye tout moun ki ap gade videyo sa. Pou sou jwenn Info Plus, pa bliye abone avèk chanèl la. Paj Facebook nou se menm jan, jwenn Info Plus. Nou nan sant Santiago de Chili. Kote ke n ap montre w yon ti kal de vil la, de kapital Santiago. Sa se sant lan. Se yon magazen ki vann tenis sèlman. Donk sa gen anpil magazen. Pa pi devan, nou prale Plaza de Armas. Plaza de Armas, n ap avanse. Plas Dam, sa nou rele Plas Dam Ayiti a. Se ladann nou prale la, ale nan lòt kafou ki devan. Gade. Sa se stasyon tren ki anfas mwen la, anba tè a. Lè w desann eskalye sa, desann nan tren an dirèk. W ap pase pa anba. Ok. Sa se nan stasyon tren an. Stasyon tren sa tou pre Plas Dam nan. Lè w vire la w desann. Vire la w desann, w ap antre nan stasyon tren an dirèk. Se anba tè a. An souteren. Sa se Plas Dam nan ki anfas nou la, se katedral la. Sa se depi w tande de Plas Dam, toujou gen katedral la. Toujou gen katedral. Sa se Plas Dam nan. Bliye di m oblije mache rapid paske m te nan lari m t ap travèse. Sa se Plas Dam nan, jan l bèl, toujou gen moun. Toujou gen moun. La li fè 7 è nan aprèmidi. Li diferan de Ayiti. 7 è edmi. Solèy nan lari a, malgre la solèy la pa parèt, men fè solèy. Sa se katedral la, katedral, tou prè Plas Dam nan. Sa se plas la. La w ap jwenn anpil Ayisyen, paske toujou gen Ayisyen la, toujou vin vizite la. Foul moun sa se moun k ap bay blag, komedyen yo, paske yo toujou reyini yo sou Plas Dam nan pou fè moun ri. E an menm tan y ap fè moun ri, y ap fè lajan tou, paske yo toujou ap mande kontribisyon. Sa se Plas Dam nan. Gade. Se moun komedyen k ap bay blag, k ap fè moun ri. Ranmase lajan. Nèg sa yo ka mayo blan, se nèg sa yo k ap fè moun ri. Ahora sí. Permiso. Cuídeme el auto. Tu abuela se la paso. Moun fè lajan tout jan nan peyi sa. Komedyen yo fè lajan, yo chèche mwayen yo fè lajan. Sa se tablo atistik. Gratis pent nou yo, n ap envite w wè tablo sa yo nan Santiago, sou Plas Dam nan. Bèl tablo, bèl tablo, bèl imaj. Moun ki fè pòtrè moun. Bèl pòtrè. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Bèl travay. Moun sa yo se la yo travay, yo enstale, yo tou enstale tablo yo la. Bèl bagay. Sa se Plas Dam nan. Plas Dam nan vrèman gran. Mwen, li anviwon nan 4 kafou. 4 kafou, li pa 4 kafou. 1, 2, 3, 4. Wi, 4 kafou. Plas Dam nan ye. Sa se lòt stasyon tren ankò ki sou Plas Dam nan. Lòt stasyon tren. Non, non, menm stasyon tren an, men se yon lòt kote pou kapab desann ankò nan menm stasyon tren an. Pou anba tè a. Sa se la stasyon tren sa. Sa se polis yo. Magazen n ap gade anfas la rele Hites. Se yon magazen ki vrèman popilè isi o Chili. Vrèman popilè. Kèlkeswa kote ou pase, nan komin ou pase, nan vil ou pase, w ap jwenn magazen sa. Rele Hites. Yon gran magazen. Sa se bis transpò piblik yo. La m kite Plas Dam nan, m nan ri Paseo Ahumada. Se konsa ri sa rele. Sa se yon kote pou moun mache, yo pa kite machin travèse la. Ni moto tou. Menm yon moun si w ap pase sou bisiklèt ou dwe mache a pye. Paske zòn sa tipikman se pou pyeton. La tou gen magazen, tout tip de magazen ki la tou. Tout sa w bezwen. Konprann? Bèl bagay. Sa se nan sant Santiago mwen ye, de Chili. Nan sant de Santiago de Chili. Sa se lòt magazen ki vann tenis, Patueri. Yo gen anpil lokal, sa m renmen ladan yo. Malgre yo wè yo konsa, yo gen anpil lokal. Chak kote yo pase, yo met yon lokal. Bèl bagay. M ap antre anndan la pou al wè yon bèl bèl bagay. Sa se, kòm ka di sa, sa se yon sant komèsyal, menm jan avèk yon mall, men li pa yon mall non. Se yon gran sant komèsyal ki la. Anndan l w ap jwenn anpil store, magazen. Ou konprann? Yon gran sant komèsyal, men li pa yon mall. Sa se kote yo vann aparèy elektrik, lòt bagay. Sa se bagay ki vann aparèy mizik, enstriman mizikal, gita, sa w vle. Bèl bagay, bèl bagay. Sa se chèn, tout tip de chèn ou bezwen. Bijoutri. Bèl ti chèn pou medam yo. Kolye. Se yon gran sant komèsyal. Se Chili nou ye wi. Chili wi. Chili. Èske Ayiti pa ka gen bagay sa yo? Li ta bèl si Ayiti ta gen yon bèl sant komèsyal konsa. Nan tout vil ou pase ou jwenn youn konsa. T ap vrèman bèl, leve figi peyi a. Imajine w, wè. M soti nan yon ri, kote m pral soti a, m pral soti nan yon lòt ri ankò. Tèlman li gran. M annik antre anndan l, m pral soti nan yon lòt ri pa deyò ankò. Menm kote m te antre a, se pa la m soti. Se prèske tout sa w gen bezwen. Boksè, bèl mayo, rad timoun, ti bebe, bèl rad, bèl bagay. Stock. Wè, m soti nan lòt ri ankò. Se menm jan avèk lòt ri a. Ri sa yo, yo pa kite machin pase la yo. Ni moto tou. Se ri yo fè espesyalman pou moun, pou pyeton, pou pyeton. Tèlman gen anpil moun mache la, paske nan lè sa pa tèlman gen anpil moun, men nan lajounen, zòn sa yo toujou foul a moun, anpil moun ap defile nan zòn sa yo. Gade bèl sandal pou fi. Bèl sandal. Bèl bagay pye, ka achte. Aprann, aprann. M ap montre yon ti kal de peyi a. Wè kòman peyi a ye? Bèl bagay. Sa se sant Santiago. Santiago de Chili. Nan moman la pa gen chalè. W ap wè tout moun avèk ti mayo dekòlte yo sou yo. E byen cool nan lari a. Li fè 7 è, prèske 8 è di swa. Bon, jiska prezan pa ko fè nwa. Sètadi, e nou gen 2 zèdtan an avan d'Ayiti. Nou gen 2 zèdtan an plis Ayiti. Bèl bagay, bèl bagay. Sa se sant Santiago. Menm si w pa vizite peyi a, men avèk mwen, ou konnen yon ti kal. Pa bliye abone avèk chanèl la ki se Jour Info Plus, kanal YouTube e paj Facebook nou se Jour Info Plus. Nou sou Twitter tou, Jour Info Plus, si w bezwen enfòme e si w bezwen rete update avèk nou, nou toujou la pou n enfòme w. Abone epi ou kapab like videyo a tou. Pou kapab plis ankouraje travay la. Sa se kòmansman, sa pa ko anyen. Sa se kòmansman. Kòmansman, kòmansman. Se magazen, bèl tenis, bèl bagay, se store, rad. Sa se yon lòt magazen ankò, yon gran magazen ki anndan la. Majorite biznis ki gen nan zòn sa yo se magazen ki vann rad, soulye, men famasi tou. Ou wè? A se yon mall. Mall. Se yon mall, m ap antre nan mall sa. Se Vivo Imperio. Vivo Imperio. Sa se yon mall. Anpil bèl bagay. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Me alegro. N ap kontinye pou nou montre w. Eskize. A se yon mall, gen tout tip de magazen anndan. Wè, bèl bagay, wè atè a. Atè kote moun pase, wè jan li ye. Klin. Pa gen fatra. Pa gen fatra. Pa gen poubèl, ni ou pa jwenn fatra tou. Sa vle di ke si yon moun gen yon fatra nan men w, ou kenbe l nan men w, ou mete l nan valiz ou. Lè w rive yon kote ki gen poubèl, ou jete l. Ou konprann? Bèl bagay. Se jis pou m kapab montre w yon ti kal de peyi a, yon ti kal de peyi a. Sa se mwen, se mwen, se Junior Marin. Pa bliye abone avèk chanèl la pou w kapab toujou rete enfòme. Nou la pou nou montre w anpil bèl bagay. Ala bèl bagay hein. Vrèman bèl. Sa se kote yo vann tenis sèlman.